Mezanmi, koute pou doktè sa la. Kòman w santi w? Hein? Kèt. Kot doktè sa, mezanmi? Dòk la? Mezanmi, se pa pou dòk m ap chache nou la, non. Bonswa madam, sorry, m gen lòt pasyan yo m t ap okipe avan. Donk, Gade pou mwen non, gade si w ka sove pou mwen non, dòk la. Ok. M anpil tan la, wi. Depi se lè w vini, w ap jwenn solisyon. Men, nan sa ke m wè nan dosye misye an, ka sa li grav anpil. Ou sove l pou mwen, wi, dòk la. E pou byen di w, pou fè operasyon an pou li, w ap bezwen 2000 dola sou plas. Mezanmi, kote m jwenn kòb sa, dòk? M pa gen kòb non, dòk. Tande, tande, tande. Depi w vini la, nou la pou nou ede w. Kanmenm, w ap jwenn yon solisyon. Men, a kondisyon, n ap fè operasyon an pou li. Men, si l ta mouri, n ap kenbe telefòn li an pou nou vann pou nou fè kòb la, ok? Bon, mwen dòk la, ou ka mete li pran dòk. Mete w alèz, mete w alèz. Gade koze. Dòk la te pran telefòn nan, m pou li ka wè tout li sou telefòn nan. M pa malad ankò, tande.